Bon, jodi a ki se 2 septanm 2022 a, nou swete tout moun yon bon mwa de septanm, ke tout bagay bon pou ou nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa a, ke ou fè anpil lajan avèk lakonfyans loto, kòm nou konn abitye fè. N ap salye ansyen epi nouvo abòne yo, nou fè kè nou kontan, nou wè gen ou menm ki vin sou chanèl la, ou p ap regrèt, nou di w byenvni nan lakonfyans loto. Lè w fin gad videyo a, pataje l bay yon lòt zanmi, yon lòt fanmi, epi pou vin fè lajan. Pwent boul ki pwobab jodi a se 6, 9, 4. Bòlèt la ap tire an pwent 6, pwent 9, pwent 4. Jodi a nou bay 2 0 premye lo nan Georgia, 13 twazyèm lo nan New York. E jodi a la, li gentan 1 è di maten pandan n ap fè videyo sa. Jodi a nou pral wè kòman nou kapab pran nèg yo. M di nou sa, depi nou wè m lage videyo a, nou wè m pa lage pou midi ankò, sa vle di jwe videyo a pou tout jounen an. Ou menm ki jwe boul pè, ou ka annik pran boul pè ou ale ou jwe l. Ou menm ki jwe ni boul ki pè, ni boul ki pa pè, w ap jwe konsa. Boul pou nou peze jodi a ki se 2 septanm lan se 10, 02, 08, 54, 47, 56, kore 06, 06 e loupin 09, 99, 90 sòti twòp e nou jwenn pwent 6 nan bòlèt la, kore l. Nou gen 10, 90 rale l nan son, 86 rale l, 55 rale l, yon bann boul ki rale 10 tout soti, 74 soti, 89 soti, 68 soti, 68 menm kote a 0, e nou gen 02 dat di jou, 02 pa ka pa tonbe, e nou gen 08, 79 rale, 86 rale, 46 rale 08, ha, e nou gen 59 ki se loupin 50, 65, e nou jwenn pwent 9. Nou gen 47 a 54 kòm pwent 4 nan bòlèt la. Gen moun ki mande m lakonfyans, m wè boul ou pase trè anba yo, yo soti dirèk san reve. Wi, boul yo toujou soti dirèk san reve. Yo toujou soti dirèk. Sa vle di, boul sa yo se boul ki gen lontan yo pa soti, se boul ki sipoze soti, nou pase trè anba yo. Nou gen loto 3 chif nou ki se 208, 010, 447, 602. Loto 3 chif yo move wi. Jodi a la, m p ap bay twòp eksplikasyon, nou a timoun piti. Lè m pale twòp de boul yo, lè m pale twòp de yo, boul yo konn pran. Nou konnen boul yo, yo pa fasil. Nou gen boul pè nou ki se 88, 77, 22, 11, 90 rale 77, 27 rale 77, 86 rale 88, 86 rale 22, nou gen 11, 48 rale, plizyè boul rale, boul pè sa yo, nou pa bezwen pè jwe yo. E nou gen 2 0 ki menm kote a 22 ki sòti, jodi a la, 02 rale 22, nou gen loto 3 chif sa, ou menm ki jwe boul pè, jwe loto 3 chif sa a tout boul pè yo. Ou menm ki jwe ni boul pè, ni boul ki pa pè, ki gen revè yo tou, jwe, nou pa bezwen pè jwe. Nou wè m siyen Lakonfyans Loto. N ap gade anlè a, nou wè kote nou siyen Lakonfyans Loto. Nou konn sa l ye deja. Jodi a la, nou bay yon premye lo nan Georgia, yon twazyèm lo nan New York. Nou fè tout semèn nan, n ap bay 3, 4 lo pa jou. Nou kraze bòlèt la nèt nan yon sèl tiraj, nou bay 4 lo. Nan aprèmidi, nou rebay. Ebyen, nou remonte enèji nou la. Nou gen dwa p ap lage souvan pou ou ankò. Marye boul sa yo, 22 pa 45, 10 pa 02, 59 pa 54, 08 pa 47. E gen yon maryaj la, yon maryaj dirèk li ye. Yon maryaj dirèk li ye. Nou sèvi avè nou konsa, poutèt lè nou fin gade videyo a, pataje l. Envite matant, tonton, kouzen, papa, manman, kouzin, grann, fè yo abòne a Lakonfyans Loto, yo p ap regrèt. Y ap jwenn boul pou yo fè kòb, y ap konn ki pwent boul pou yo jwe. E m di nou sa, lè m ba nou yon boul nou genyen, pa vin rejwe l ankò la. Si nou fè 2000 dola, jwe pou 100 dola. Si nou fè 100 dola, jwe pou 10 dola. Pa gaspiye kòb nou ankò lè nou gen Epi mwen menm mwen toujou kontan. M ap pote rezilta pou nou ak kè kontan.